Alo, alo tout moun, byenvini sou Chemika BBF Podcast, yon podcast ki marye ekriti avèk vwa. Nan ekriti a, w ap jwenn yon tèks ki ekri e ki pibliye sou blòg mwen. Lyen an disponib sou paj Facebook blòg la, Charly Flore Émotion. Nan vwa a, jisteman, mwen mete vwa m sou tèks sa a, epi mwen ajoute yon ti kòmantè tou piti sou li nan podcast la. Byenvini ankò nan setyèm epizòd Chemika BBF Podcast ki nan kategori Nou poko pare. Nou poko pare, se pa vrèman yon sijè tabou, men se yon sijè nou pa souvan pale de li oubyen nou yon ti jan kanyank kanyank, nou renka kò nou lè yo abòde sijè sa a. Se toujou mwen menm, Michaël Charles aka Mika BBF ki ansanm avèk nou pou prezante nou podcast sa a ki pwodui pa Chemika BBF. Setyèm epizòd la, li gen pou tit, Kisa sa vle di fè dèy? Depi lè mwen genyen 20 lane, mwen te devlope yon fasinasyon pou lanmò. M te anvi konnen kisa l ye toutbon, kisa eta sa a ye, viv li, antre ladan l. Men se lè mwen fè yon ti chita pou mwen reflechi, mwen reyalize mwen te fasine fas a lanmò paske m te eksite pou m viv. Pou mwen, pa ka genyen yonn san lòt. Kidonk, si mwen renmen lavi, mwen otomatikman renmen lanmò. Yo se tonton ak palmis menm adoken sa a ki se egzistans lan. M konprann lanmò tankou yon lòt nivo egzistans. Men, tout sa se teyori. M toujou konsidere pou yon moun konnen yon bagay, yon eleman, yon sitiyasyon toutbon, se viv pou li viv li. Eksperyans lan pou li fè. Ebyen mwen menm, m ta pral eksperimante yon aspè nan lanmò, se lè papa m mouri 28 avril 2021. M vin reyalize egzistans toujou konsène ou menm epi li konsène lòt la. M renmen di lòt la se fanmi, zanmi, antouraj, yon moun ou kwaze yon fwa men w apresye, renmen otomatikman elatriye. Donk, lanmò papa m te vrèman konsène papa m ki pa nan moun isi ankò. Yon sans nan lanmò a m poko viv paske m poko mouri. Apre sa, li konsène lòt yo e mwen fè pati lòt sa yo. Te gen de mo ki te rive sou mwen plis nan sikonstans la, se te kouraj ak kondoleyans. Annapre, te vin gen yon twazyèm, dèy. Se sou dènye mo sa a m vle fokis pou jodi a. Mwen viv dèy tankou yon pwosesis kote yon moun aprann viv ak yon pèt, yon absans kèlkonk pandan l ap eseye sipòte doulè, mank ak tristès sa pote. Dayè, anpil fwa, pèt, absans osinon doulè sa a pwovoke gwo soufrans, regrè ak nostalji. Sa gentan genyen yon lane ak plizyè mwa depi papa m janbe. Se kounye a mwen resi santi gen yon pwa lou, yon chay ki kòmanse soti sou lestomak mwen, nan kè m. M pa kouri dèyè panse yo ankò lè yo lage kò yo sou papa m. M anbrase l, epi emosyon ki vini ak li a, m kite l soti. Men, m reyalize tou gen kèk eleman lè yo reyini, dèy la fèt pi byen. N ap wè eleman sa yo nan yon pwochen epizòd. Annatandan, di m kijan ou konprann lanmò avèk dèy. M rive nan pati m pi renmen an, kote m pral fè yon ti kòmantè anplis. Bon, jodi a, m pa konn kisa k pase, men mwen tèlman emu. E nan moman m ap anrejistre podcast la tou, m panse m nan yon faz enpòtan nan dèy la, paske sèjousi mwen tris, mwen nostaljik, m sonje papa m, etou etou. Men, Jan mwen di li nan tèks la, mwen te toujou e kòmsi fasine, m anvi konnen kisa k lanmò a. Men sa ki mennen sa, se paske m anvi konprann kisa k lavi, kisa ki egzistans lan. Pa egzanp, m pa janm konprann vre ki kote nou soti. Se vre, nou fèt, nou grandi nan vant manman nou etou etou. Nou tout konn pwosesis la pou gen konsepsyon epi pou timoun nan grandi epi pou l fèt. Men sa ki fè nou sa nou ye a, entelijans nou, ti etensèl nou, pèsonalite nou, bon, pèsonalite ak karaktè a, nou ka plis di se jèn, eksetera, paran nou, eredite etou etou. Men kounye a, e ti etensèl la, sa ki fè nou gon entelijans, sa ki fè nou gon on patikilarite, on talan kèlkonk. Kot bagay sa soti li menm? Se sa k fè, mwen kwè nan enèji, mwen kwè gon bagay ki pi gran pase reyalite sa a nou gen la. Bon, li pa oblije pi gran non, men on bagay ki diferan de reyalite sa a nou gen la, ki egziste on lòt kote. E sa k fè petèt mwen konn ap pale de lòt vi, lòt mond, e lòt reyalite, etou etou. E pou m pale de dèy la, m panse nan premye mwa yo, oubyen lè papa m te vrèman fenk mouri, yonn nan bagay ki te konn ede m se konsepsyon mwen te konnen li genyen de lanmò e li te konn pataje ansanm avèk mwen. Se vrèman, se yon travèse, jan moun yo konn di nan vodou a. Se yon travèse, se kòmsi m kite nivo egzistans sa a, M al nan yon lòt. Ok, se tankou lè m mouri isit la, jan anpil kretyen konn di, m mouri isit, men lè m mouri isit la, se yon lòt kote m al viv. Bon, tout sa yo, yo on ti jan, kòman m te ka di sa? Jisteman, se pa bagay ki nan reyalite nou. Nòmalman, nan nivo egzistans nou ye a, depi yon moun mouri, li mouri, se tou, se fini. Men pou mwen menm, m panse pou anpil lòt moun tou, li pa sa sèlman. Men pou nou viv avèk absans sa, absans moun nan, paske ke nou vle ou non, gen santiman, gen emosyon, gen abitid, gen tout sa nou te pote nan nou menm pou moun nan. E toudenkou tout bagay sa yo pral kanpe sèk. M panse se sa ki vin fè moun vin pale de dèy. E jan m di a, m panse gen kèk karakteristik, gen kèk, non, gen kèk eleman ki ka fè nou pase etap sa pi byen. N ap wè nan pwochen epizòd Chemika BBF Podcast. An atandan, m ap di w mèsi paske ou te pran tan w, ou pran san w, ou koute epizòd sa a. Pa ezite pataje li, kite yon kòmantè, di kisa ou panse sou sijè a. Epi m p ap janm sispann di nou sa, m p ap janm bliye di l tou, menm si m pa di anyen nan epizòd la, men m ap toujou sonje di nou pran swen nou. M renmen nou anpil, epi randevou semèn pwochèn.